bonjou, bonswa avèk chak fanatik NKS. Sa pral depann nan kilè ou pral resevwa videyo sa, nan kilè videyo sa pral antre lakay ou. E ou menm ki se fanatik NKS, nou salye w. Ou menm ki poko fanatik, ki pral fanatik, nou salye w pi plis toujou. Kòman nou ye? Kòman nou te pase tout jou yo? Pou mwen menm, sante m byen e m di Bondye mèsi pou sa. E jodi a nou antre lakay ou sou kanal NKS, depi w wè NKS, ou wè nan Kris la nou tout fè yon sèl. E se sou kanal sa a w ap pran konesans biblik ou, w ap pataje konesans biblik ou, e depi w sou kanal sa a pa gen sa ki rele afè pa m, e pa gen bagay prive, se nou tout nou se inivèsèl. Depi w antre sou NKS, ou wè inivèsèl. Nou tout se menm, nou tout fè yon sèl, e n ap preche sa ki rele la bòn nouvèl. Byen, e jodi a m gen anvi pouse pou m di w, e pa neglije abòne avèk kanal la, e paske e chak videyo ke nou soti, si w abòne w ap ka jwenn li, lè yon notifikasyon ap ka antre lakay ou. Men lè w pa abòne avèk kanal la, nou gen plis travay pou nou fè, pou nou pataje videyo sa ansanm avèk tout kontak nou, e li yon ti jan trè trè lou pou nou. Men si w pa e si w fè sa ki rele abònman, ou abòne avèk kanal la, depi videyo a soti, li deja rive lakay ou. E pa bliye ban nou yon pous, pa bliye like, yon kòmantè, paske n ap tann konesans pa w la ke w pral pataje ansanm avèk nou. Nou sou kanal NKS, nou pa sou NKS paske se nou menm ki pi konnen, ni ki pi fòme. Men nou sou NKS, se pou n ka pataje ti kal konesans Bondye fè nou kado a avèk ou, e ou menm n ap tann pataj pa w la. Pa bliye ou sou NKS. An nou antre nan travay la. Byen, pou nou kapab fè e travay la avanse, nou gen yon zanmi ki te rele nou sou apèl dirèk e li te poze yon si bèl kesyon. E nou pa chwazi di non paske moun ki rele nou, ki ekri nou sou WhatsApp, nou pa gen pwoblèm avè w. Ou ka fè kesyon w lan sou WhatsApp, ou ka fè l sou apèl dirèk, ou ka fè l nan kòmantè anba videyo an, ou ka fè apèl ou e kesyon w lan jan w vle. Men se konsa tou, lè nou fè repons yo, nou fè repons yo e piblikman pou tout moun jwenn yon bagay nan kesyon w te poze a. Men, si w vle pou nou site non w nan kesyon an, ou gen yon bagay pou fè, w ap fè kesyon an anba videyo a nan kòmantè w la. Men si w rele nou prive ou fè kesyon an, n ap fè w repons lan piblikman, men nou p ap site non w kòm yon fanatik. Paske ou poko antre nan travay la avèk tout kè w, avèk tout konfyans ou. Jou ou vle pou nou prezante w kòm yon fanatik sou kanal la, w ap fè kesyon w lan anba videyo a nan yon kòmantè, osinon w ap pase mesaj ou a, konsèy w ap bay la, w ap pote l nan yon kòmantè anba videyo a, epi n ap konsidere w kòm yon fanatik vre, e n ap renmen w pi plis toujou, e nou rete kwè ou p ap ezite pataje videyo pou fè yon lòt zanmi arive wè yo. An nou antre nan travay la. E zanmi sila te poze kesyon, e poukisa pwotestan yo, yo toujou nan diskisyon, youn pa fè lòt konfyans, yo toujou e nan rale mennen vini, yo toujou nan yon ipokrizi, nan yon tripotay nan sans li te vle fè m konprann nan. Byen, e se yon bèl kesyon, m renmen sa, m renmen lè n ap pataje ide, lè n ap fè kesyon, e w ap ede m pou m fè plis rechèch, men ou gen yon bagay pou fè. Toutotan e ke w ap pataje videyo sa plis, mwen gen plis moun k ap poze m kesyon, mwen gen yon eksitans, mwen gen yon obligasyon pou m fè plis rechèch, pou m fè plis lèkti, lè sa a konesans mwen ap avanse plis tou. Pa bliye nou retounen di w ankò, n ap pataje ide, men youn pa pi fò pase lòt. Byen, e Premyèman, poukisa kretyen yo o legliz pwotestan toujou gon rale mennen vini yon diskisyon? Nou wè diskisyon sa se pa nan legliz pwotestan li pran nesans, se pa nan legliz batis li pran nesans, se pa nan legliz katolik li pran nesans, men li pran nesans depi nan tan ayè, nan tan lontan yo. An brèf, pou nou antre nan. nan etid la ansanm avèk ou. Nou pral li pou ou nan Jenèz chapit 4. Jenèz chapit 4, e le vèsè premye a kontinye. Nou p ap fin li tout chapit la, men n ap pran sa ki gen rapò avèk kesyon an. E dezyèmman ankò, sa m ap di nou, si yon moun ou ta wè w fè yon kesyon, nou poko rive sou ou avèk repons lan, ou pa bezwen pè, pa dekonekte, n ap rive sou ou kanmenm. E nou gen yon zanmi ki te fè yon kesyon e anba videyo pase yo, e m pa bliye w, ki te poze kesyon, e èske yon sèvitè de Dye ka gen cheve nan tèt li? Nou te reponn ou kesyon sa deja. Li te poze yon lòt kesyon ankò, ke èske yon òm de Dye ka gen bab? Nan jou n ap pote repons lan pou ou. Nou gen repons lan deja, men te gen kesyon sa ki te dan lè, nou oblije reponn kesyon sa anvan pwochèn videyo ki ap vini an. Nou espere ke se repons ou an l ap ye. Pa dekonekte, rete fèm zanmi m yo, m renmen nou, m konnen nou renmen m tou. An nou fè travay la ansanm. Kenbe la. Djanm. Nou pati. E èske se nan legliz pwotestan e diskisyon e pale mal e rayi moun, anvye solòt, e koupe tèt moun, e bay moun kout poud, e mete batri pou moun, e tire moun, èske se Ayiti sa pran nesans osinon se nan legliz pwotestan sa pran nesans? An nou gade pou n wè. Selon Jenèz 4, le vèsè premye a kontinye, li gen yon sijè ki di Kayen avèk Abèl. Kayen ak Abèl. Nou toujou renmen li an kreyòl nan lang manman nou ak papa nou. E nou men dokiman sa, se yon dokiman fransè, nou gen dokiman espanyòl, pa bliye nou di w n ap viv nan Repiblik Dominikèn, men nou se yon Ayisyen natif natal ki soti lòt bò lakay Ayiti. E, men aswè a nou pa vin pale de nou, nou vin fè w yon repons. Èske diskisyon, rayisans sa pran nesans nan legliz pwotestan? Vrè ou fo? Mwen menm, etanke yon etidyan Bib, mwen chwazi di nou ke non, e se pa nan legliz pwotestan sa pran nesans, e move atitid sa, li pa pran nesans ni nan legliz katolik, li pa pran nesans ni nan legliz pwotestan, li pa pran nesans ni lakay vodouizan. An nou gade ki kote rayisans gwo venn espesyalman pran nesans selon kesyon fanatik zanmi nou an. Jenèz chapit 4, le vèsè premye a kontinye. Men sa li di. Vèsè premye a di, Lè sa a, Adan kouche ak Èv, madanm li. Madanm li vin ansent, li fè yon pitit gason, li rele l Kayen. Epi li di, Avèk konkou Bondye, mwen gen yon gason. Vèsè 2 a di, Apre sa, li fè Abèl, frè Kayen. Abèl te gadò mouton, Kayen menm te travay latè. Vèsè 3. Kèk tan apre, Kayen pran nan rekòt li, li ofri bay Senyè a. Vèsè 4, Abèl menm, bò pa l, pran sa ki pi gra nan premye pitit mouton li yo, li ofri bay Senyè a. Senyè a te kontan ofrann Abèl la. Vèsè 5, Men li pa t asèpte ofrann Kayen an. Lè Kayen wè sa, li te move anpil. Li move, li mare figi l byen mare. Lè sa a, Senyè a di Kayen, Poukisa ou move konsa? Poukisa ou mare figi ou konsa? Si sa ou te fè a te byen, ou pa ta rive nan sitiyasyon sa a. Men, paske sa ou fè a, paske ou fè sa ki mal, padon, peche kouche nan papòt ou. L ap tann konsa lè pou l pran tèt ou, men, ou menm, se pou w kenbe tèt ak li. Yon jou, Kayen di Abèl, frè li, Ann al nan jaden. Vwala, antan yo nan jaden an, Kayen vire sou frè li, li touye li. Senyè a mande Kayen, Kote frè ou la? Kayen reponn, Mwen pa konnen. Èske ou te mete m veye l? Nan vèsè 10, Bondye di konsa, Kisa ou fè konsa? San Abèl, frè ou, ki koule atè a, ap rele tankou yon vwa moun, li rive jouk nan zòrèy mwen. L ap mande revanj. Vèsè 11. Koulye a, tè a te louvri bouch li pou l te bwè san frè ou te fè koule a. Menm tè a ap tounen yon madichon pou ou. Pawòl Senyè a ki gen tout pouvwa. E ki refleksyon nou fè nan vèsè sa a? De Jenèz chapit 4, vèsè premye jisko 11 a 12, 13, bò la yo, ou ka li a kontinye. E sa ki enpòtan, nou wè ke nesans e rayi moun, touye moun, pa ka viv la, se pa pwotestan ki gen sistèm nan lakay li non. Se yon sistèm ki te la depi ayè. Se la jalouzi ki rann sa. E yon vrèman òm de Dye pa gen sistèm sa yo ladan l. M pa di nan legliz pwotestan pa genyen e moun ki gen gwo venn, moun ki renmen rayi wè moun ap byen viv, m pa di pa genyen yo. Men moun sa yo, yo pa kretyen. E si yon moun ta panse se pwotestan ki gen sistèm sa a nan li, e ou mèt bliye sa, se pa yon doktrin pwotestan li ye. Men se yon malediksyon ki te soti depi nan ansyen zansèt yo. E gen yon pati, gen yon istwa biblik ankò, istwa Jozèf. Nou kwè sa pale nan Jenèz 37. Ann konfime. Jenèz 37, kote ke, e son istwa ke nou konn anpil, e m rete kwè tou nan lòt videyo ki ap vini yo, n ap ka fè plis rale mennen vini sou istwa sa. Se yon bèl istwa, kote ke Jozèf anfas frè l yo, yo te rayi Jozèf. Hein? Yo te rayi Jozèf, yo pa t ka viv avèk Jozèf pou yon don ke Dye te fè Jozèf kado. E yo te menm arive fè tantasyon pou yo touye Jozèf. Apre sa, yo vann Jozèf kòm esklav, Jozèf pitit Jakòb, pami 12 pitit Jakòb yo. Jozèf se te youn ki te pi piti. Nou kwè sa pale nan Jenèz 37, e le vèsè premye a kontinye. E nèg yo te rayi Jozèf pou yon don, pou yon kapasite ke Jozèf te genyen. Se ke e sistèm sa, se pa senpleman nan legliz pwotestan nou jwenn li. Nou jwenn sistèm rayisans lan, li nan lòm. Ni lan lòm depi lè Adan avèk Èv fin dezobeyi nan jaden Edenn, e peche antre, se ke tout vye atitid sa yo, yo soti nan rasin peche. Se ke menm si moun nan te pwotestan, li te katolik, li te advantis, li te temwen Jewova, depi l gen ti sistèm sa lakay li, peche nan li. Hein? Sistèm rayi wè afè moun ap byen mache, ki pa vle wè yon lòt avanse, ki pa vle wè benediksyon, ki rayi benediksyon yon frè l, moun sa li gen peche andedan lakay li. Men moun sa, se pa paske l se pwotestan ki fè l konsa. Mwen te kwè zanmi m nou an, w ap eseye konprann nou. Se pa paske moun nan pwotestan ki fè li renmen joure, li renmen fè diskisyon, li rayi wè moun, li toujou ap batay pou plas. E ou te menm di m tout bagay sa yo, nèg yo konn batay menm pou mikwo. Wi, yo fè l vre. Men moun sa yo ki batay pou mikwo a, yo pa pitit Kris la. E yo kreyatè, yo se kreyatè, yo se kreyatè, e selon Labib, Labib di moun sa yo, yo se kreyatè, men yo poko pitit Kris la. Lè ou vin pitit Kris la, se lè ou asèpte e soufri, ou obeyi, ou renmen frè w avèk sè w yo, e ou pataje, e byen ke tèm nan se pa la li ye, men e se lè sa yo ou ka di moun sa li se kretyen. Men ann pa kouri wè de moun k al legliz ki ap batay pou yon plas mikwo, epi pou chwazi di moun sa yo, gade yo se kretyen, epi y ap batay, y ap joure pou yon mikwo. E nou espere ke ou menm zanmi mwen ki te poze kesyon sa, e ke poukisa kretyen yo renmen batay e yo pa viv tankou frè avèk sè, nou vle fè w santi ke sistèm sa a se pa yon doktrin ke yo ansenye nan legliz pwotestan. Se pa yon doktrin li ye. E se pa sèl nan legliz pwotestan ki gen sa, se pa tou lemond e nan tout koulè nasyon ki gen jan de moun sa yo nan yo. Kisa e ki bèl la? Moun ki kretyen an, w ap wè abitid sa li pa gen lakay li. Moun ki kretyen an pa renmen e viv pou kò l. Moun ki kretyen an pa renmen e posede tout pou li. Moun ki kretyen an toujou renmen pataje, li renmen zanmi l, li renmen vwazinay yo, li renmen ata menm moun ki rayi l, menm moun ki lènmi l yo, moun ki kretyen an, li toujou anvi chèche lapè avèk yo. Nou swete ke nan yon pwochen videyo, e w ap ka jwenn plis enfòmasyon, e n ap ka fè plis ekleraj pou ou sou istwa Jozèf la. E si w rete konekte, ou abòne avèk chanèl sa, w ap ka jwenn tout rès videyo ki gen pou soti yo, e ou p ap pèdi sa. Pataje, like, abòne, kòmante, e w ap ka ede m avanse avèk travay la tou. E rete konekte, ke Bondye beni w. Bye bye.